Peul. Coucou mes nounous, j'espère que vous allez bien. Encore une fois, ton experte en amour, la belle Lwil nou avèk ou nan yon lòt ti videyo. Deja ou kap remake ke gen yon gran chanjman ki fèt, se paske nou gen Chifonnen Show ki aksepte ede nou grandi chanèl la pou yon pi bèl imaj. Donk kounye a ou gen enterè pou pataje ti videyo yo, pou abòne, konsa pou nou kapab grandi fanmi an. E map di mèsi avèk chak grenn nan nou menm ki pran tan pou gad videyo yo, ki abòne, e avèk ou menm ki pral fè sa kounye a. Donk nap pran yon ti poz, nap tounen talè. Kòm ou gentan gen yon ide, ou gentan konnen de kisa ke nou pral pale, ce que veulent les hommes. Donk, kisa tout gason swete jwenn nan yon fanm, oubyen ta renmen jwenn nan yon fanm? Nou pral pale de 5 bagay ke tout gason ta swete yon fanm genyen, oubyen moun ki nan vi l lan genyen. Premye bagay ke nou pral pale de li se senplisite. Senplisite, tout moun ta swete gen yon moun ki trè senp. Senp, lè n ap pale de senplisite, nou p ap pale de sèlman jan moun nan li abiye. Pa egzanp, jan moun nan konn wè yon moun epi l di konsa, wi, moun sa a trè senp, li trè natirèl, yon bagay kèlkonk. Non, n ap pale de senplisite, yon moun ki p ap ba l pwoblèm, yon moun ki p ap nwi l tout tan, yon moun ki p ap di l ya tout tan, li fache pou tout bagay, li ògeye pou tout bagay. Donk se de sa nou vle pale lè nou di w ke tout gason ta swete jwenn yon fanm ki trè senp, ki pa pral kreye l pwoblèm, ki pa pral envante pwoblèm, ki pa pral chache l pwoblèm. Tout gason ta swete. Nimewo 2, se la complicité. Mwen kwè m te fè yon videyo sou konplisite, li anba a nan chanèl mwen an. Donk, w a al gade l. Konplisite an, donk, pa gen, si w bezwen gen yon relasyon ki fèm, devlope sa ki rele konplisite ansanm avèk moun ki nan vi w lan. Donk, tout gason renmen sa, ke li gen yon fanm ki pa fè l sekrè, li jis alèz pou l pale de tout bagay ansanm avè l, li jis alèz ke li pa santi l anfòm, gen yon bagay ki pase nan relasyon an, pou l jis di l sa, ki chak jou ap travay pou l fè mieux de lui même epi pou l ka pèmèt ke relasyon sa ale pi lwen. Nimewo 3, se du bonheur. Donk pa gen yon moun ki swete, ki janm swete nan yon relasyon epi pou li pa santi li ere, li pa konble, li pa alèz. E ou pa ka antre nan vi yon moun tou pou misyon pa rann li ere. Donk, se pou rezon sa ke mwen kwè ke tout gason ta swete gen yon moun nan vi l ke li fyè de moun nan, moun nan konble l de A, menm si l pa jiska Z. Men pou w rive akonpli misyon sa, ou bezwen konnen moun ki nan vi w lan, kisa li renmen, kisa li pa renmen, kisa li dakò, kisa li pa dakò, ki pwojè ke l genyen. Donk pou w rantre ladan yo, konsa pou w ka fè kè moun nan kontan, fè yon bagay ke swa ki siprann li, ke l pa t ret kwè ke w te konnen. M pral ba nou yon ti istwa. Donk, te gen yon moun ki jis siprann mwen ansanm avèk yon bagay ke li te fè. M se yon moun ki renmen braslè anpil, menm si w pa wè nan men m la. Donk, epi nou t ap pale, m di l pou l jis di m ke yon bagay ke li konnen ke mwen renmen an. Donk, kòm mwen pa abitye di moun sa, jan mwen sot fè l kounye a la. Donk, li di m, kisa ke w renmen? Sur le champ, li ban m 3. Donk, ou gentan wè se moun sa a, li jis ap obsève w. L ap obsève w, ou gen yon, li ba w yon atansyon ke ou menm, ou menm menm, ou pa konnen. Donk, ou chèche konnen dabò, tankou pa egzanp, m gen dwa renmen tèl ji, men moun pa m nan li pa renmen ji sa a. Donk, piske mwen bezwen fè kè l kontan, m konnen l ap vin lakay mwen, oubyen mwen konnen ke li renmen tèl ji, m oblije fè tout sa k depan de mwen menm pou m toujou genyen ji sa a. Donk, pou m ka jwenn li pou li bwè. Oubyen m pa manje tèl manje, men moun sa a li renmen manje manje sa a, li renmen manje a. Donk m pral chèche kounye a pou m antann mwen ansanm avè l, oubyen pou m fè tout sa k depan de mwen menm, pou l toujou jwenn li yon 2 fwa pa semèn, menm si m pa ka fè l plis ke sa. Donk se yon fason konsa, ou antre w nan tout pwojè moun nan, nan tout sa w konnen ki ka fè l souri, nan tout sa ki ka fè kè l kontan. Donk si w vle rann moun sa a ere. Pa bliye m di w pa ka rann yon moun ere si w pa konnen l dabò. Nimewo 4. Nimewo 4. Une épaule. Donk sa vrèman vrèman enpòtan nan yon relasyon. Tout gason swete gen sa. Gen yon fanm ke ki jis la pou li, ki bwa dèyè bannann li, ki se fòs li, ki se kouraj li. Donk lè l vle pèdi ray oubyen l vle bese lè bra, ki ap di non bebe m konnen w kapab, m konnen w kapab, m konn se yon sòlda ke w ye, pa gen anyen la pou n bay vag. Ou kapab. Vamonos! K ap di ya, ann ale, ann ale. Kòmsi yon moun ki ap pouse l. lè l san fòs, yon moun ki la pou li ki ap di konsa, ya cheri, men sa m panse. Donk nou te ka eseye tèl bagay, nou te ka eseye tèl bagay. Donk tout gason swete gen yon fanm konsa nan vi l. Donk ou gen enterè jodi an si w pa t konsa pou konsa. Senkyèm nan ki se, pou mwen menm se li ke mwen pi renmen e se sa ke m ap goumen pou mwen fè nou vin ye, ke se une femme fatale, ki pa pè defi, an, ki jis di tèt li, ya mwen la pou defye. Donk mwen pa pè defi. Donk li ka jis di ke gen yon sitiyasyon ki parèt atwòs, ki konplike, oubyen ki vrèman, li vrèman pa wè kisa ke li ka fè, donk ki di ya. M se yon litant, m se yon konbatant, m se yon gèryè, m se yon, jan m te ka di, yon kourajez. Donk, m oblije kanpe, ki sa ke mwen pral itilize, donk pou nou soti nan sa. Epi l jis mete mari l la, epi l di, baby, nou pral eseye 3, n ap eseye sa, n ap eseye sa, n ap eseye sa. Yon fanm, lè nèg la, lè l wè nèg la vle pèdi ray kòmsi ki vle pa renmen l ankò, oubyen kòmanse dezapresye l, epi ki jis di konsa, ki teknik m pral itilize a, ki mete tout fanm nan fanm ni, epi ki di non m pa ka dakò bagay sa, paske m konnen nèg sa te fou pou mwen, kounya sa k ap pase, m wè l ap ban m ratman, kounya m pa ka wè l. Yon fanm kwak nèg la di l ke, ya, m pa wè anyen nan relasyon sa, m pa wè poukisa m la, ki ap di konsa, ya, m vle eseye, m ap eseye fò m jwenn nèg mwen back. Paske, jan moun yo konn di an, grenn bannann sa a, se nan chodyè m pou l bouyi. Se pou rezon sa ke mwen di nou ke m ap goumen, m ap goumen, m ap goumen pou m fè nou ke yon fanm ki pa pè defi, hein, ki pa pè defi, ke nèg la ap vin di konsa, ya, mwen menm, m pa kwè sa m ap fè nan relasyon sa, m pa kwè sa m ap fè nan relasyon sa, pa gen avni. Oubyen nèg la ap ba l mankman, li pa wè, li kòmanse ap dòmi deyò, oubyen li kòmanse, jan n te ansanm avè l la, l pa konsa. Donk ap di non, m p ap pran sa konsa. Non, m pa ka pran yon bagay konsa. Ka pral itilize tout teknik pou l wè èske se pa fot li ki fè sa vin konsa, oubyen èske vrèman, reyèlman, nèg la pa renmen l ankò vre. Si nèg la pa renmen l ankò vre, ya, sa s on lòt bagay. Men si te dezapresye nèg la dezapresye l, non! Non, nou pa ka pran bagay sa. E elèv mwen yo, pa vre? Se 5 bagay sa yo ke m te pote pou nou, men nounou, se te senplisite, konplisite, du bonheur, une épaule, e yon fanm ki pa pè defi. Ki pa pè defi, medam! Nou pa ka pè defi, nou konn sa, une femme fatale. Nou pa pè defi. Nou pa pè defi. Nou pa pè defi! Se 5 bagay sa yo ke m te pote pou nou, men nounou, se te avèk ou, ton experte en amour, la belle Will, nou te avèk ou nan ti videyo sa a avèk Chifonnen Show, reyalizatè nou. Donk, m ap di mèsi avèk ou menm ki pral pataje videyo sa a, jan mwen toujou di l lan. Mèsi avèk ou menm ki pral kite yon kòmantè pou mwen, paske nou konnen sa enpòtan pou mwen. Di m kòman w te enjoy ti videyo a e kisa w ap atann ke mwen vin avèk pou ou. Donk, n ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl ti videyo. Ciao mes nounous, à la prochaine!